M pral nan repase sou plas la. M pa konprann. Ou pral nan repase sou plas la. Kòmsi 4 grenn plas m gen anndan yo pa sifi pou bouda w, pou mete bouda w pou chita pou etidye? Epi tou, ki etidye posib? Kounye a la, ban m di w, se fouk jenn gason ki enspirasyon w pou etidye? E pa sa, papa! A papa, se pa sa. Di m non, ou pral gade jenn gason k ap moute, k ap desann, oubyen w pral etidye? Koute byen, Milady, al flank bouda w anndan ban mwen pou chita pou etidye. Vouzan! M poko prè, prè, prè pou sa w ap kale m nan. M pa vle w panse se rayi ke m rayi w. Gen twòp move kòk k ap vin jwe nan mayi w. M se te sè w, m pa ko ka rayi m. Se w konn se lè m konn men lari m. Sonje m toujou di w, ou bèl epi w chaje talan. E pa janm bliye ke w gon paran. Pa konprann ou demwazèl, lè w tande sa souvan. E konnen tout moun sa yo paran w. Ou lekòl toujou e konnen byen w se timoun. Ou nan laj foli e w pap jwenn pitye sou youn. Yo pap ba w chans malgre genyen ki ka fè w. Y ap san pitye pou ou malgre yo tout ka gran frè w. Fòk ou trè pridan, trè pridan ak moun k ap di ou s on timoun anfòm. Wè si w pèsiste, pèsiste, pale m de sa nou pap zanmi ankò. Tande ti sè m. Yo konnen ou gen anpil talan, dayè tout moun wè w ap fè aktyalite. Sou rezo a ou trè briyan, malgre demen l ka fè paran w panike. Menm lekòl ou s on star ou ye, men timoun. Babe. Chérie. Ban m di w. Èske w renmen m tout bon vre? Ak tout kè m. Baby, m pa vle w pran m pou yon timoun non, ok, pou fizik mwen, tou sa. Bon, fò m di w byen, m pa pran w pou timoun, men pa bliye nou gen yon sosyete k ap jije nou. Men se pa mwen menm. Ya, m konnen, baby, men ou konnen ke mwen vle afiche m ansanm avè w, ok? Cheri, ban m di w yon bagay. Nou oblije fè bagay yo an kachèt. Nou pa ka twò prese pral afiche nou konsa. An kachèt poukisa, baby? Se vre, nou oblije fè bagay yo an kachèt. Malgre ou nan sans mwen, ou fè m renmen w anpil. Lè m bò kote w m santi m ap viv. Lè m sòti avè w m santi m nan po m. M santi m jwenn moun ke m t ap chèche a. Bagay m pa jwenn lakay mwen m jwenn li nan men w. Fason w bouje, ou vrèman atire m. Nou poko ka prese konsa, kouri afiche nou konsa, livre m konsa. Paske nou gen yon sosyete pou k ap swiv nou. Ou konprann? Paske Ozetazini, a 14, 15, 16 an, y asepte jan de relasyon sa yo. Men, sosyete pa nou an se diferan paske m pa vle y al jije m kòm yon pedofil. Baby, nan lanmou pa gen laj, ok? Donk, m pa wè pwoblèm ki gen nan sa. Ah, m dakò anpil. Isit la tankou yon prizon. Kot la m prale la l pa vle m sòti a la. Non repase m prale l pa vle m sòti. M ap sot lekòl sou moto. Hein? La depa la m pral achte yon bagay la fò pa m toujou dèyè m. Tout kote m fann fò l dèyè m. Oh oh. Genlè yon prizonye m ye, l ap siveye mwen. Genlè l pè pou m pa chape. Kot sa la m pral fè la l pa vle m ale a la? Oh! Ki radòt sa? Fò m wè klè wi mwen menm. Fò m wè klè mwen menm. M p ap fè tout tan m nan yon kay, tout tan nan yon kay, yon kay, tout lasent jounen yon kay, yon kay, yon kay. Baby. Wi. Mwen ansanm avèk madanm ou, kiyès ou plis renmen? Ou poze m yon gwo kesyon. Bon, si m ta tounen reponn ou kesyon sa, ou pral wè ke se yon pleyonas ke m ap fè. M panse ou kapab wè sa, paske m toujou la pou ou, m toujou ba w tout mwen menm. E malgre m toujou ap kache madanm mwen, m toujou ap ba l anpil manti, pou m kapab sòti ansanm avèk ou, pou m kapab mete m disponib pou ou, nenpòt lè ou vle m ou toujou jwenn mwen. Se vre baby men m jis vle pou nou viv ansanm. Viv ansanm nan pa di kont. Se manman w ak papa w. Ya, m konnen ke y ap bay pwoblèm se vre, men m ap just kite kay lan epi nou pral viv ansanm baby. Pa bliye nan lòt peyi Ozetazini, 14, 15, 16 an, y asepte jan de relasyon sa yo. Baby. Men pa bliye, nou menm Sosyete nou an k ap jije nou an, li p ap pran sa nan men nou. M pa vle jije m kòm yon pedofil. Baby, ban m di w, nan lanmou pa gen laj, ok, donk sa w ap di an m pa wè plas li la, ok. Li gen plas li. Nan lanmou pa gen laj baby, ok. M konnen ou pa gen laj nan lanmou, men m oblije fè l an kachèt. Rezon an, paske pa bliye, chak rankont mwen ansanm avèk ou, m oblije ap bay madanm mwen manti. M oblije ap foule a manti, m oblije ap krab kò m an kachèt. Se sa k fè m di w pou n al viv ansanm. Li twò bonè cheri. Twò bonè? Wi. Oh. Li twò bonè. Se sosyete sa k ap swiv nou an. Pou yo wè mwen ansanm avèk ou pral viv ansanm. Kòman w ap konprann sa? Baby, on s'en fiche, ok? Plis laj, mwens lanmou, mwens laj, plis lanmou. Imaj yo ban nou s on move aprantisaj. Jan n wè y ap viv lanmou s on rara k san tanbou, san tchatcha. Max vin pale w. Kòmsi se konsa w fè l tout lajounen, antre sòti, antre sòti. W ap travay anbasad. M pa janm konn kote w ap. Jodi a e sou fyèl mwen w ap pase pou w sòti la. Sou fyèl mwen pou w ta pase. Se opsyon k pi fasil la w ban mwen. Pase sou fyèl ou a se yon bagay ki trè senp. Paske nou menm fanm ayisyèn se sa nou renmen. E ban nou manje, ban nou baton, onfle nou, moute bò tèt nou a bon kout pren. Epi apre sa, depi se lè nou rankontre avèk yon zanmi nou, lè mande nou sa nou genyen, kounye a n ap di ka, mari m ki bat mwen. Ay ranse w ap ranse la. Mwen di w mwen menm jodi a se sou fyèl mwen pou w ta pase pou m ta kite w sòti. N ap wè sa. Jodi a se sou fyèl mwen pou w ta pase pou m ta kite w.